Mwen salye laprès pale, ekrit, televize aprèmidi a ki se dimanch 29 mas 2025, eskize 2026. E mwen se Dickenson Michel, reprezantan asosyasyon SPGA de la Grand'Anse. Apre tout rankont ke nou pase nan plizyè komin, nou sot fè sou dekrè minis Alix Fils-Aimé ta sipoze pran rapid rapid pou nou ke kote popilasyon an mande yo bezwen prese prese majistra Silmata kòm delege depatmantal Grandans. Ebyen aprè midi an mwen vin pale la nan non asosyasyon SPGA pou mwen di avèk Didier Alix Fils-Aimé depatman Grandans swaf manman yo ki se majistra Silmata apre tout deriv katastwòf, yo voye manda tout kalamite, difikilte majistra te pase lè l te majistra pou l te kraze mache piblik Jeremi an ki te fin tonbe pou te kòmanse tiye moun, blese moun, popilasyon Grandans lan e depatman Grandans lan jije nesesè majistra Silmata gen kapasite e l kapab reprezante yo gouvènman an lan depatman Grandans. Se youn nan rezon aprè midi an nou pran mikwo laprès pou n di ke avèk Didier Alix Fils-Aimé ki se minis peyi Dayiti a pou li ba nou manman nou ke nou bezwen l e depatman bezwen l, se pa mwen k bezwen l, se pa sèlman asosyasyon an, depatman Grandans gen bezwen majistra Silmata kòm delege depatmantal pou avanse avèk pwosedi kote l te kòmanse lè l te lan meri Jeremi an pou li avanse avèk depatman Grandans pou nou wè nan ki mezi, nan ki nivo nou kapab soti lan sa nou ye a lan depatman Grandans. Se sa ke nou vin mande aprè midi a, nou pa anpil pale, prese prese apati de jodi a la menm pou n dòmi, pou n leve demen maten, pou n sot tande arete a soti, ban manman nou. Nou pa pral nan voye menas pou n al di nou pral sesi, nou pral sela ba, pliske popilasyon an dakò pou ke nou gen manman nou, Majistra Silmata Pierre kòm delege depatmantal e nou prè pou n kolabore de prè ou de lwen avèk fèb mwayen gouvènman ta bay la, se pa sa ke n bezwen, se pa lajan n bezwen, e pa peye yo peye n pou n vin di sa n ap di a, nou bezwen manman nou pou ke vin travay ansanm avèk nou e travay li te kòmanse fè a pou l vin fè nan depatman Grandans. Nou mande prese prese bay majistra Silmata. Kòrèk. Laprès, televizyon e televize. Se yon reyèl plezi pou mwen pou m avè nou aprèmidi an, jodi dimanch 29 mas 2026 lan. Mwen menm, Grandans lan yo, yo voye m pot yon mesaj pou Alix Didier Fils-Aimé. Ki sa l ye? Medam yo di, sa fè 40 an yo genyen y ap pase mizè, se sèl gason sèlman ki toujou nan pouvwa. Yo mande m jodi an pou m vin bay mesaj la pou yo rapid rapid opresto pou Didier Fils-Aimé mete yon fanm nan tèt delegasyon depatman Grandans lan ki se majistra Silmata Pierre. Se sa yo di m pou m di. Ok. Se sèl fanm tou ki gen fòs e le kouraj, ki gen devouman ki te ka kraze mache Jeremi an e avè l tou. Nou gen lespwa. Dakò, nou menm jèn nan yo nou gen lespwa avèk majistra Silmata. Nou mande prese prese pou yo ban nou majistra Silmata Pierre nan tèt delegasyon depatman Grandans lan pou Jeremi. Ok se sa m tap di sèlman. Avi, avi, avi! Wi, sa se klè. Pou m pote yon ti sijesyon sou sa mis lan di an, fòk nou konnen ansyen rat do kale sa yo ki kenbe depatman Grandans an otaj. Chak vire tounen ke se yo menm k ap pwopoze delege. Apre sa se menm yo menm ki pral moute lan mikwo pou al repwoche pou kras manje, pou rad. Nou pa bezwen moun sa yo ankò. Se sa ke nou ap di rat do kale sa li lè pou n pran retrèt, pou n bay depatman Grandans libète l ansanm avèk manman lavi a ki se Majistra Silmata Pierre. E non sèlman mwen mande, li p ap politize. Sa se klè. Li p ap politize. E nou voye yon pinga bay Didier Fils-Aimé. Li p ap politize. E nou mande majistra Silmata Pierre nan depatman Grandans lan, nan tèt meri Jeremi an. Nan tèt delegasyon Jeremi an. Eskiz mwen. Mèsi. Ok, donk nou vini la jodi an nan okazyon anivèsè konstitisyon an 87 la pou nou voye yon mesaj klè bay premye minis peyi an, prezidan peyi an tou, Alix Didier Fils-Aimé. Donk, mwen menm antanke kòdonatè depatmantal SPGA, mwen te gen yon toune ke m fè atravè 14 komin ki genyen nan depatman an. Doleyans ke m jwenn, se ke tout moun nan depatman an ap tann yon sèl bagay, se Majistra Sylmata Pierre kòm delege depatmantal. Donk nou konnen se yon dosye ki rive devan premye minis lan deja. Men gen de politisyen k ap eseye wè kòman yo ka kwense dosye a pou yo ta chire paj dosye a. N ap di premye minis, ou se yon lidè ki te al nan eleksyon anfas yon atis. Ou te nan menm ekip politik avè l, ki se Don Kato. Kote ke Don Kato te rive bat ou. Men ou te pliye paj ou. Men jodi an, ou vin ap dirije peyi an, ou bezwen moun tou ki gen fòs ki pou ede w dirije peyi an. Paske pwoblèm peyi Dayiti a li anpil. Donk, Majistra Sylmata Pierre, se yon lidè nan depatman Grandans. Se pa peye yo peye nou, se pa lajan yo ban nou. Kèlkeswa moun k ap vin di w sa y ap di w nan zòrèy ou pou ta anpeche ke w sòti arete a pou nome Sylmata Pierre kòm delege depatmantal, fè l paske se li k ap bon pou ou, paske ou bezwen bòn wout pou reyalize sa w bezwen reyalize nan peyi a la. Bòn eleksyon, sekirite elatriye. Mèsi. Donk, m panse ke mesaj sa rive nan zòrèy ou, ou pral fè sa w dwe fè a san pèdi tan.